7 mwa konbyen k rete nan manda l. Ok, li pa t kandida a pwòp reeleksyon l. Donk, pou sa pa annik kite prezidan an fin fè manda, moun ki pa t renmen l yo, kite l fin fè manda a. Nèg la se yon pè de famiy ke l ye. Misye gen 3 timoun, li gen yon pitit fi, li gen 2 pitit gason, li gen yon madanm de 26 an de maryaj, mezanmi. Anvan ke l te prezidan. Kèlkeswa sa k pase a, èske l jistifye ke yon pè de famiy, ok, yon nèg, kounye a la yo kite yon madanm ak 3 pitit, yon dèy, m te ka di pèmanan. Paske sa p ap janm efase. M pa konn si w te la avan w di sa, paske m kòmanse retounen ap regade videyo prezidan Jovenel yo. Paske lè m sou Facebook mwen m pa fokis sou politik, m plis fokis sou marketing pou zafè mwen and antreprenarya pou m wè kijan m ka ede kèlke jèn ayisyen avanse. E youn nan pwoblèm mwen toujou reyalize ke ou pa gen biznis san politik. Paske politik afekte biznis. So, dèfwa m pale de politik men nan menm kontèks biznis lan. Men, lè m rete m ap gade videyo kote yon nèg ap pale de elektrisite 24 sou 24. Talè a m di sa, premye fwa m chita devan yon televizyon, m gade yon televizyon, m te gen 12 an. Paske m sot Plezans di Sid, jiskaprezan Plezans di Sid poko gen elektrisite. E an 1985, Okay pa t gen chèn televizyon. Peti Twou de Nip, ke nou te sizyèm seksyon riral Peti Twou de Nip, pa t gen chèn televizyon. So, sa vle di m pa t ka gad televizyon. Premye fwa m gad televizyon, m gade Scooby-Doo e m gade Langlichat. So, ou vle di m ke an 2021 an, gen yon sektè an Ayiti, nwa oubyen milat, I don't care whatever it is, ki pa vle gen elektrisite 24 sou 24, ki antre lakay yon prezidan, k tire l. Byen ke m konnen nan Senmò pa t ap ka bay elektrisite 24 sou 24. Oubyen, m esplike sa talè a, premye fwa m pran sant gazolin nan yon machin, m te gen 7 an. Yon blan k rele Blan Kèmi, rele Blan Kèmi Chauvin, Discovery Pick-up nan zòn nan. M sonje m ak sè mwen ap kouri dèyè misye paske sant gazolin nan jiskaprezan se yon sant m toujou renmen depi m pran sant lan li bay mwen paske li atake psyche m nan anfans mwen. Pou yon nèg ap pale de wout epi pou yon sektè aprè m fin gade sa m like non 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 li pa posib 5 mwa, 6 mwa, 7 mwa whatever li ye a pou nou rantre lakay nèg la n tire leta sa epi pou moun ap selebre. E se yon mesaj li ye Johnson, se pa se pa se pa yon asasina senp ke li ye. Paske se yon grenn moun ki mouri nan bagay la. Yeah. Se yon grenn moun ki se yon grenn moun ki mouri. Sa vle di ke se yon se yon se yon atanta, se yon asasina, se yon grenn moun li ale pou tiye. Sa vle di tout bagay la te sou ale tiye prezidan an. Se yon mesaj yo voye. Sa vle di yo pa t ka atann. Se yon operasyon yo pa ka atann yo fè la. Li pa t ka atann 6, 7 mwa ke manda a fini. Se yon mesaj ke yo voye. E se pa prezidan Jovenel yo voye yon mesaj, se peyi a yo voye yon mesaj. Ki mesaj daprè ou panse li ye? Bon, pou mwen menm mesaj la se yon mesaj ki klè. Sa vle di ke prezidan an manyen de dosye ke l pa t dwe manyen. Donk kounye a la, ok, kounye a la, sektè sa yo bay misye yon replik. Eske m ka mande, eske ou ka, eske, bon, ou te premye minis, eske ou panse ki, eske ou ka di ki nan dosye sa yo ou panse ke misye pa t ta dwe manyen yo? Bon, ekout, m pa, genyen petèt 3 ou 4 dosye ke l manyen, dayè ke misye te konn ap repete tout tan. Dayè misye te, ekout, si w tande, si w repase diskou misye, misye te predi sa k ta pral pase, asasina sa a. Misye te di sa. Misye te di ke dosye l ap manyen yo gen mò dòm ladan l. Misye te di sa. Ok, donk misye te konsyan ke l antre dan, l ap goumen kont yon mafya, ok, l ap goumen kont yon mafya, e mafya a gen pou l tounen sou li. Kounye a la, èske prezidan an te vreman kwè ke mafya t ap tounen sou li vre? Ok, men li klè ke sa a se yon mafya style assassination ke l ye. Paske pou w antre kay yon moun, mezanmi, pou fout moun nan 12 katouch a bou pòtan, Ok, e selon sa premyè dam nan di, premyè dam nan pran katouch yo avan. Ok. Answit yo rele yon moun nan telefòn. Yo rele yon moun nan telefòn pou yo konfime èske se sa ki, èske se eleman sa a, yo konfime yon deskripsyon fizik, èske di se li ki prezidan, yo di wi. Epi yo ouvè katouch sou li. Ok. Now, Daprè sa m ap li nan Miami Herald, sanble telefòn prezidan an te anrejistre. Paske Miami Herald genyen non moun ke prezidan an te rele pou l di lavi l an danje. So, èske l pa ta posib tou ke moun sa ki te nan telefòn sa, phone call sa pa t ap anrejistre tou? Bon, se posib. De tout fason, ou konnen, telefòn ou prezidan toujou kapab tap oubyen kapab toujou anrejistre, men gen anpil kesyon nan bagay la. Pa egzanp, lè m ap gade rapò ke sekirite, mwen, premye bagay m pa konprann, ok, ke fò gen esplikasyon ki bay sou sa, se ke ant USGPN, 4 team, USP, ok, e gen anviwon 1000 ajan, ok, ant 3 inite sekirite sa yo ki reprezante gad prezidansyèl la. Gen anviwon 1000 ajan, san konte polis Petyonvil. Ò, te gon bagay ki fèt, kote ke ou vle di m ke gen 28 mèsenè ki nan yon peyi, ok, ki atake lakay yon prezidan, pa gon katouch ki tire de okenn nan inite sa yo, epi swa sa a te gen 13 moun sèlman sou 1000 lan. Sa k pase la? Donk fòk gen kesyon k reponn. E sa fòk kesyon kòmanse reponn dè jodi a. Paske ou gen de moun ki, ou gen de chèf nan sekirite ki an izolman. An izolman pou ki sa? Sa vle di ke an izolman, sa vle di èske l ap reponn kesyon? Èske tout an izolman? Kote yo ye? M tande komisè gouvènman te konvoke, genyen k pa ale. Donk bagay la se yon konfizyon total. Men jan m di w lan Johnson, pou bagay la pa konfi, ok, gen de bagay, gen de prensip ki senp. Mwen menm ou te mande m talè a ki sektè. Mwen menm pou mwen menm gen yon sektè mafye k ap kontwole yon seri de monopòl nan peyi a, ok, ke prezidan Jovenel t ap manyen. E tout moun konn kiyès ki te monopòl sa yo. Kounye a, èske se moun sa yo ki fè bagay la? Mwen menm mwen pa ka rive jis la pou m di se X, X ou se Y. Paske m pa vle fè l tou. Paske l ap twò fasil. Gon envestigasyon ki an kou, ok, ki gen FBI ladan l, ki gen DNI ladan l, ok, ki gen PNH ladan l. Kounye a la mwen menm sa m mande nan tout bagay sa a, se kisa? Ou gentan wè pwoblèm nan. Ou gentan wè ke gwo kòb ap mete pou enfliyanse desizyon lajistis. Ok, gwo kòb ap tonbe la. Donk pou evite kisa? Ok, kounye a la, sa mwen mande, mwen di ke nan ka similè yo, ok, nan yon ka similè, nan asasina yon premye minis, l'ONU te vini, li te fè yon tribinal espesyal pou Liban. E tribinal espesyal sa, sa l gen ladan l de diferan? Li gen de twa jij ayisyen, men li gen de jij etranje tou. Ok, e pwosekitè a se yon pwosekitè etranje ke l ye. Ok, answit la ale sou baz de krim entènasyonal. Yo te fè sa pou lè Hariri? Hariri. Egzakteman. E ou wè l bay rezilta, paske 14 moun ki te fiziye, yo arete tout. E y arete mastermind yo. Paske ki sa k pwoblèm nan jodi a? Se mastermind nan y ap chèche. Jodi a la w nan yon sitiyasyon kote ke w arete 40 konbyen moun, men pa gen mastermind. Donk, pa egzanp, chèf sekirite prezidansyèl yo fò n konnen ki sa k fè yo pa reyaji. Èske yo pa reyaji paske yo di se, paske moun yo di se Diye yo ye, donk sa vle di Diye a li menm li gen lisans pou l tiye yon prezidan. Èske yo mande yon badge jodi a? Ou mande sa, èske yo mande yon badge? Yeah. Èske yo verifye avèk anbasad amerikèn? Èske n te rele èpòt la pou n wè gon avyon k vin chache prezidan? Exactement. Donk bagay sa a m pa p pran sa To me it's just not making sense. E m ret kwè ke mwen menm, si m konprann byen, m sonje lè yo ap arete Jacques Quetant pou yo bay Diye, se lapolis ayisyèn ki arete l. Non men tande, tande, pa gon polisye ki pa ka di m sa. Senatè kòman e Jeremi. Guy Philippe. Guy Philippe, se lapolis ki arete l ki remèt li. E m ap gade emisyon nan, show nan Netflix pa egzanp, e bagay Pablo Escobar yo. Diye pa janm arete moun. Non men tande, se sa m ap di w, sa vle di ke yon moun ou pa ka, ou pa ka yon responsab yon kò sekirite, epi se sa w ap di. Ke se di, Diye li menm tout moun konnen, yo gon akò, yo travay avèk Ayiti baze sou yon akò. Akò a kisa l di? Akò a di ke Diye li menm li idantifye moun yo ke yo bezwen yo. Yo idantifye target yo. Ok, target yo kounye a la, se BLTS, ki se Bureau de lutte contre trafic de stupéfiants an Ayiti, ki se yon divizyon DCPJ ki gen dwa E dayè m ap di w, DIE gen biwo yo anndan BLTS la, pou moun ki pa t konnen. Anndan BLTS la gen de biwo DIE anndan biwo a menm. Sa di nèg yo travay an sinèji. Ok? Donk se sèl moun ki gen dwa arete yon moun se BLTS. Ok? Answit yo remèt moun nan bay DIE. E DIE li menm li fè demach pou avyon vini voye moun nan bote moun nan lòt bò pou l al face charges yo. Yo pa gen okenn moun ki ka vin di m oh yo panse se te DIE. Bon m ap di w bagay. Bon menm si se te DIE. Alò pral livre prezidan ba DIE? Alòske djòb ou se ba prezidan sekirite? Donk kounye a la fò nou retrase kòb la. Ok? Èske gen kòb ki ba. Follow the money. That's it. Follow the money. Se sa m di tou nan si w ap swiv tweet mwen yo, at Laurent Lamothe, ou pral wè sa. Ok? Se follow the money. Paske la kounye a pa gen jwèt nan bagay la. Ok? Gon prezidan k mouri. Ok? Gon prezidan ki asasinen. Genyen gon pakèt sispisyon de kiyès ki te ka fè l. Èske se oligak kowonpi yo ke prezidan te konn ap denonse? Èske se moun dwòg? Èske se menm sekirite a ki manje misye? Ok? La, fò n gen repons a kesyon sa yo. E fò n gen yo imedyatman, paske moun yo pa ka atann ankò, pèsonn pa ka atann. Èske, mwen menm, m ap poze yon seri de kesyon. Oh oh. PM, èske ou panse Ayiti pare pou yon eleksyon an septanm sa la? Bon, ekout, sa m ap di w, an tèm de pare, ok, mwen menm, pou mwen menm, teyori pa m, ok, se ke an Irak, pandan lagè, pandan lagè an Irak, nèg yo jwenn mwayen yo fè yon eleksyon. An Afganistan, pandan Taliban ap sote peyi a, bonm ap sote tout kote, nèg yo jwenn mwayen yo fè 3 eleksyon. Ok? Donk, èske Ayiti nan nivo kote ke bonm ap, bonm ap eksploze, sesi, sela? Ayiti gen yon pwoblèm de gang, yon pwoblèm ponktyèl de gang. Ok? E pwoblèm de gang nan, se yon pwoblèm de lese ale tou. Ok? De lapolis lan. Paske pa okenn rezon. Paske si w gade an tèm de, ou pa gen yon ame paralèl. Ou gen de gwoup de gang. Men ou gen 16 mil polisye tou. Ok? Answit ou gen 16 mil polisye ki ladan yo gen menm 15 mil ki ame. Nan gang yo, kisa, konbyen ki ame nan gang yo? Ok? Donk pa gon, se yon fòs asimetrik ki genyen. Kounye a kisa w genyen? Ou genyen yon lese ale. Ou gen yon sitiyasyon kote ke ou pa vreman vle fini avèk gang yo. Si yo vle fini ak gang yo, mwen menm m ap di w yon bagay ki senp. Ok? Gang yo pa t ap fè, yo pa t ap fè yon semèn ankò. Ok. Donk, la a se mete, kounye a la, fòk genyen volonte a. Ok? Depi direktè jeneral lapolis la jiska dènye grenn polisye a. Èske polisye manke ekipman? Wi, yo manke ekipman. Èske yo manke machin blende? Wi, yo manke kèk machin blende. Men èske sa vle di pou yo pèdi kontwòl peyi a jiskaske pou 4 depatman bloke? Pa gen bagay konsa. Sa se Tonton Nwèl ki di konsa ke nèg yo bloke Matisan, sa fè 2 mwa Matisan bloke. Konbyen operasyon yo fè sou Matisan? Konbyen atak yo fè? Ki dispozitif? Bon, m ap di w yon bagay. Matisan bloke? Ou gen 16 mil polisye nan peyi a. Poukisa w pa pran 2 mil polisye w mete yo sou Matisan? Epi w debloke Matisan? Epi w kite 14 mil polisye? Se sa m ap di. Donk, sa vle di ke mwen menm, nosyon ke moun ap di m ke lapolis pa kapab, sesi, sela, pou mwen menm, ok, sa a se Tonton Nwèl li ye. Sa vle di si gen volonte pou fè l, y ap fè l. Kounye a la, yo bezwen entènasyonal. Pandan n ap pale de volonte, m konnen w te.